Bonjou, bonswa, entènot mwen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se zanmi pa nou Wilkens Officiel ki nan kay la avèk nou, ok. M ap mande nou kòman nou ye jodi a, se 16 out 2020, dimanch 16 out 2020, ok. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki pral gen chans wè videyo sa e k ap pataje l, k ap like li tou, ok. Se zanmi pa nou Wilkenson Janvier, ok, di Wilkens Officiel sou YouTube. M ap di nou pa bliye moun Facebook mwen yo, moun YouTube mwen yo, Wilkenson Officiel, ok, pa bliye abòne, like paj la, ok, fè zanmi nou fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. Jodi a nou deside pou nou fè yon ti pale de yon sijè trè enpòtan. Kisa l ye? Vrèman enpòtan, kisa l ye? Kisa nou dwe konprann? Nou dwe konprann moun pafwa. Pa fin two konprann moun, ok. Ou ka nan yon difikilte. Ou ka nan yon sitiyasyon, men se pa sa k pral koz pou w pa konprann moun. Pafwa, paske moun nan gon diferan, yon mòd de vi ki diferan avè w, yon vi. Pa egzanp, moun nan gon yon vi ki siperyè avè w, ou vin rive nan yon pozisyon ou pa konprann li. Sa nou sipoze chanje sa yo. E jèn ayisyen m yo, m ap mande nou sa. M vle nou menm jèn ayisyen, jenès la, toujou bat pou nou mete nou nan yon pozisyon pou nou konprann moun. Paske pafwa moun nan toujou di kèt se pa mwen ki nan espas la, se pa mwen ki gen, ki nan moman an, nan, se pa mwen ki okipe tèl bagay nan moman, se pa mwen ki nan pozisyon pou m fè sa, sa m pa kyè de li, ok, sa m pa tcheke de li. Pa gen sa. Se pa paske se mwen ki nan pwoblèm nan ou pa ladan l pou w pa konprann mwen. Se vre ou gen dwa pa ka rezoud li pou mwen. Ou gen dwa pa ka ede m rezoud li. Ou gen dwa pa nan pozisyon pou ede m rezoud li. Men m vle w konprann, ok? M vle w konprann ke sa, sitiyasyon sa se yon sitiyasyon ki dwòl li ye. E m ap di nou sa, jèn Ayisyen, pran anpil pasyans. Pran pasyans pou n aprann apresye. Pran pasyans pou nou konprann. Pran pasyans pou nou aprann viv a moun. Li lè pou nou aprann apresye moun. Li lè pou nou aprann konprann moun, ok. Paske se toutan n ap di ok nou sòm an venteyinyèm syèk, vrèman nou ladan l. Teknoloji ap avanse, tout bagay ap avanse. Men li lè tou pou nou kòmanse chanje mantalite nou. Li lè pou nou kòmanse chanje konpòtman nou. Chanje fizi nou depòl, ok. M ap di nou sa, jèn ayisyen m yo. Yo konte sou nou. Jenès la. Se vre gran yo gentan pase. Men nou menm k ap vini an yo konte sou nou. Nou gon diferans pou n fè pa rapò a sa k pase yo. Lè m di nou nou gon diferans pou nou fè a, se pa pou nou vin pi mal. Se pou nou vin a yon seri de bagay ki nouvo e ki pozitif. Yo nouvo an menm tan yo pozitif. La yon moun ka di ok m ap swiv sa. La yon moun ka di ok m ap swiv sa. M ap di nou sa, m pa vin fè anpil reta avèk nou, m ap di nou pa bliye like, pataje, men m swete nou konprann mesaj mwen pot pou nou an. M ap di nou anpil love, jodi a 20, jodi a 16 out 2020, dimanch 16 out 2020, pa bliye abòne ak paj mwen an, banm love la epi m ap ba nou back ok, aprann apresye, avanse avèk mwen konsa m ap avanse avèk nou, anpil love bizou.